an? Maten an la. Se a 1 è? Maten an la. Nan ki zòn yo depoze w la? Yo depoze m Matisan. Matisan? Ya. Ba Matisan? Matisan 23? Non, non, sa k pi piti a, zòn 7 yo. 7, Matisan 7. Yo mete w sou lari an? Wi, yo mete m sou lari a, epi yo sòti machin nan, machin dèyè a. Li te devan, epi machin pa m te dèyè, erezman. Epi yo te, ben bon. E mwen menm. Yo libere w a tout machin ou? Yo pa pran tan pou rive avè w de kote w te ye a, kote yo vin depoze w la? Oh, wè, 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 wè. Sa m prèske pase yon inèdtan ap kouri. E yo libere w a tout machin ou? Yo libere a tout machin nan. Ok. Libere a tout machin nan. Pale nou, fò trase. Monchè, bagay la, jan Descoulines t ap di l la, se pa yon bagay sible l ye. M te jis soti lan yon gradyasyon Michel Châtaigne, epi kòm mwen lan ekip la. Se te Karibe? Se te Karibe. Kòm m lan ekip la, m ap bay misye bakòp. Se mwen ki fè mizik pwomosyon l pou li, ou konprann, eksetera, fè bay domèn mizikal la, se mwen ki jere l. Wi. Epi nou fini, men m tou make sure ke tout moun ale devan m. Wi, lakay yo. Egzakteman. Epi lè m ap sòti, lè m rann kont ke m ap sòti. Ki lè li ka ye konsa? Lè sa, li te nan zòn 9 è di swa konsa. Ok. Epi kounye a, lè m ap sòti. Ki direksyon w pran lè w kite Karibe? Desann Bwa Vèna. Bwa Vèna. Ou te poukont ou nan machin ou? Non. E se egzakteman sa m ap eksplike w la. M te poukont mwen. Ok. Epi lè m ap sòti, mwen wè yon etidyant, pa gen moun, pa gen machin, m wè l ap sòti avèk twa lòt moun, avèk de, wi, twa lòt moun. Epi m di, sa atire atansyon m, m pran ralenti. Lè m ralenti, m di, o, apa, a lè sa w la toujou, li di, a, m pwale. M di, kot machin ou? Li di, non, m pa gen machin, apye m ye. M di, kòman sa? M di, non, non, m pa gen dwa kite nou apye. Monte. E sètalò ke nan twa moun yo, genyen yon ti dam ki toujou lakay Châtaigne lan, ki te la, se li menm menm, se kankou m ta di yon modèl li ye, medam yo toujou penyen li, bagay konsa, epi li te la avèk gradye a, epi l ap desann. Se a se moman ke m di, o, apa w te la tou? Epi m di, ann desann. Nou desann, li menm li chita devan, kòm li ta pral pi pre, pi pre lakay mwen, sou avni Bètad li menm. Epi mwen menm, m t ap desann sou wout prensipal la. Se alò ke m depoze twa moun yo sou plas Kanapevè, epi mwen menm m lonje pou m ale lan lekòl la, pou m al depoze kèk materyèl ke m te pran pou m te fèmen pou n al nan baz. Epi se pandan m ap met ba yo dèyè konsa, epi m ap kontwole, epi m annik wè machin k ap vin anfas mwen, grèt limyè. Bon, m ap rete, m bay konsa, letan m La ou bò Kanado? Non, non, m gentan devan, devan ki Kanado. M desann dwat dirèkteman, vire Kastoum. A wi? Wè. Anyen. Kanapevè vire Kastoum, pa gen kesyon de bagay konsa. Ou wè yon machin ap vini avèk grèt limyè anfas nou? Lè sa m gentan kanpe, m depoze ba yo. Epi m wè machin nan, epi m kanpe, m abrite m, epi depi a yon 10 mèt konsa, epi nèg yo ateri sou mwen. Kanpe la, kanpe la. Ateri, yo kanpe machin yo a devan machin nou lan? Youn devan, youn dèyè. Ah, yo pran w, yo pran w an sandwich? Yo mete w nan mitan? Mwen, m te pakin deja. Ah, ok. Youn kanpe devan m, a 3 mèt, a 2 mèt konsa, lòt la gentan depase l kanpe dèyè, epi kounye a yo sèkle m, epi yo fè travay la. Yo pa kagoule, yo pa gen inifòm lapolis, gwo zam nan men yo. Wi. A vizaj dekouvè, ou wè vizaj yo, se de moun si yo parèt devan w la ou konnen? Monchè, jamè. Nan moman sa yo, se pa pa imajine. Dayè te fè nwa. Ok. Te fè nwa, epi aksyon an pase vit la, depi nèg yo kòmanse desann. Desann, pratikman, m pa janm, m pa wè vizaj pèsonn ladan yo. Lè w desann machin nan, yo mete bagay nan figi w? Non, depi lè m monte machin nan. O, machin pa yo a, pratikman? Wè, epi yo pran machin pa m nan. Men machin pa w la, gon lòt moun k ap pilote l? Yo menm yo pran l. Yo pran machin pa w la? A, ou menm ou avè yo nan machin pa yo? Ti dam ki m ta pral depoze a, li, yo pran l mete l nan machin nan, epi mwen menm yo mete m nan machin nan tou, epi yo pran machin pa m yo avè l. Y ap swiv epi y ale. Fo kidnape a sot di nou ti dam sa se Magdala Louis. E ou pa gen detay sou sa? Bon, m pa tèl, m konnen, m konnen, e m pa gen twòp detay, pa gen twòp detay. E, men, e, bon, m pa konnen. Men, e, kòm se yo k t ap pale, yo ka gen enfòmasyon sa, men m pa tèlman gen enfòmasyon, paske mwen menm m te jis, kòm dabitid, make sure ke tout moun rantre lakay yo, pa gen moun k ap ret deyò. Èske dam sa ou t ap bay woule blan rete nan machin pa w lan oubyen oubyen l al nan menm machin ravisè yo ansanm avè w? Non, se te de machin, monchè, m pa fin sonje. Paske depi m antre, e tèt bese, m te gon bagay, yo ba w gon bagay yo fi met nan figi m. M pa konn. Kagoul? Li pa t kagoul. Bagay nwa pou pa wè. M pa konnen. Tèt bese, epi nèg yo ap aji sou mwen pou yo entimide mwen, pou m pa leve tèt mwen, si pa sa m ka mouri. Ou konn prensip yo. Arive a destinasyon kote yo pral avè w la, yo mete w nan yon chanm, lè sa kounye a ou debande? Debande zye w? O, wè. Lè sa yo di, epi yo kòmanse ap ban m tout langaj yo, ou konn, epi ap entimide mwen. Men, mwen menm, m ka di, o depa, yo te ban m bèl presyon, y ap ban m gwo presyon. Se nòmal, paske se yon bagay yo fè avèk lafòs, fò yo konvenkan. Epi, avèk tout sajès mwen, kòm dabitid, m di, mesye, nou pa konn kiyès nou fè malè sa sou li la. Paske mwen menm, m se yon moun ki toujou ap ede moun, m toujou ap ankadre moun. E m ap goumen pou de nèg kouwè nou, e poutan jodi a mwen k viktim. M di, sa pa etone m. Paske, antanke kretyen, bagay la e konsa l ye. E se sa k fè m pran kouraj, se sa k fòs mwen, paske ou pa oblije atann ke se lo yo pral resevwa lè w ap travay. Men jodi a, se dezyèm pati nan vi m, dezyèm mitan an m ap viv la. M te konn ap ede, kounye a m nan nivo viktim nan, kounye a m ap apresye l yon lòt jan. Epi m rete ak tout kalm mwen, epi n ap avanse, n ap avanse. Men ofiramezi nèg yo wè ki stil de moun mwen ye, epi nèg yo kòmanse ap vin plizoumwen pi sosyab avè mwen, bagay konsa, y ap trete m avèk respè, epi jiskaske m ale, e nèg yo ban m manje, yo mete m kouche, e yo make sure ke tout bagay mwen anfòm, men yo wè ki tip de moun, paske m pale avè yo an moun. Ok. Ou wè m pale avè yo an moun. Ou pa entimide nan fòs presyon yo, ou rete kalm, ou pale avè yo kòrèkteman, e negosyasyon yo, avèk kiyès y ap fè negosyasyon an? Avèk madanm ou, avèk kiyès deyò a? Monchè, sèl bagay m konnen, mwen te sible de moun ke m te fòme nan, paske fòk m di w, m fè anpil sosyal. M fè anpil sosyal, m fè anpil geto, m fè anpil katye popilè, e gen anpil jèn ki vin adilt responsab kounye an, e lidè ke m fòme. E se nèg sa yo m te konte. Negosyasyon yo fèt avèk telefòn pwòp. Nan mizik e dan lavi sosyal. Ok. E negosyasyon fèt avèk pwòp telefòn pa w? Pwòp telefòn pa m. Ah, ok. Se a telefòn pa w yo rele moun lakay ou? Moun, bon, se pa moun lakay mwen, paske m pa gen, m pa gen, m bay moun pou yo rele yo. Wi, ou bay moun. M bay moun pou yo rele yo. Ou pran telefòn nan pou wè nimewo moun yo, epi pou di rele moun sa. Non, yo ban m pale, yo ban m pale. Yo ban m pale. Yo ban m pale a moun nan. Se te avèk telefòn pa w lan, negosyasyon fèt avèk sè w? Youn nan lòt zanmi yo. Yo pran sim nan, yo mete l sou yon ti bwat yo genyen, epi y ap negosye avèk fanmi m deyò a. Ok. Negosyasyon pa w la, Priscivil, se nan ki wotè l te rive? Sa yo te mande avan, konbyen yo te mande avan? M pral di w, ou wè kote m ye a, m pa konn anyen k ap pase. Oh, ou pa konn anyen? M pa konn anyen k ap pase. Ou poko konn konbyen w dwe? M pa konn si m dwe, m pa konn si m bagay. On lòt strès ankò? Rive on sèl bagay, kote m ye a m pa konn anyen. Gen moun ki di yo kidnape menm lè yo deyò. Menm lè yo nan mitan fanmi, yo toujou kidnape, yo Ah wi, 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 wi. Yo peye, yo gen yon vwazen ki te gen yon kòb kay li ta pral bay pou desanm nan, l bay pou yo. Sa, m pa konnen. Ou poko konnen? Sensèman, m poko konnen. Ah, e a inè a la, ou rantre lakay ou? A inè a. Ce qui veut dire que, ce qui veut dire que m pa konn si yo bay, si yo pa bay, m pa konnen. Pa bay, ou t ap la? Non, ebyen se sa, ce qui veut dire que make sure ke mwen sen e sof, m manyen kò mwen, m wè m anfòm, mesye yo pa frape mwen, m di yo mèsi anpil, yo te trete m avèk respè, m di mèsi anpil, e m te montre yo ke m te repete a kouwè moun tou, m te pale avè yo kouwè moun, m respekte yo, paske lavi a chak moun gon jan l vle pran l, mwen menm m pran l yon jan, yo pran l yon jan, men maten an pandan m ap fè m le devwa, paske depi lè m rantre m poko janm dòmi, m fè moun ki t ap tann mwen. Bon, nou te tande jan zòn nan te ye. Wi, wi, wi. Bon, m te oblije. Kòman sa rive nan zòrèy yo? Lè yo tande pwotestasyon k ap fèt, revandikasyon k ap fèt pou libere w, Yo pa pale sa? Non, yo pa pale de bagay konsa. M pa okouran ditou. M pa okouran de bagay sa ditou. Ou pa t gen mont, chèn, goumèt? Non, m pa t gen bagay sa. M pa t gen bagay sa. M pa t gen bagay sa. Yo pa pran anyen sou ou ankò? Telefòn nan? Aprè telefòn nan, yo mèt nan tout afè. Telefòn nan, nan men yo ba yo, nou pa la yon fo la. Toutafè. E nan Wilib la, wi, nou wè n pèdi. E lè yo di on dam t ap bay Wilib, m di, a pa prensip m konnen. M di Guerrier, m bay Guerrier yon touye je, m di nou pèdi, nou pèdi wout. Wè, wè, wè. Sepnè Dò, Evan, Mildon Jefra, tout moun gen, bon, m pa kwè w pa twonpe non, m pa kwè e Prensivil non. Donk, nou Monchè, m pral eksplike w egzakteman. Se pandan m ap.